Jan w ap pale la, se konsa, ou kwè se konsa menm tout bon vre? M pa ka konprann bagay sa. Men sa m ap fè la, m genlè pral kot kouzin m nan, paske sa pou m fè, m pral kot kouzin m nan, aprè sa, pou m konn sa m ap fè. Ki pwoblèm li ye la cheri? Ah, m gon ti gason k ap pale avè m. M pè pou m al di sè m nan sa, paske sè m nan ka reyaji nenpòt ki jan. M pè, m on ti jan krent li. Konnen avè w m te toujou pi alèz. M vini kote w la pou w ka ban m yon ti konsèy. E lè m ap m gen de seri de kesyon m ap poze l, mwen, jan l reponn mwen, li vrèman nan sans mwen. M vin kote w la pou w ka ban m yon ti konsèy. E daprè sa m konprann nan sa w di a, ou gen yon patnè k ap pale avè w? Wi. E ou pè pou di sè w la sa? Wi. Èske sè w la pa konn, pako konn ti patnè a? Li pa konnen. Ou pa janm ko fè yon tantativ swa pou w mennen l lòt bò a? Non, m pè pou mennen l lòt bò a paske jan sè m nan ye a, m pè daprè lè m rive lòt bò avè l, m pa vle pou l fache, pou l reyaji nenpòt ki jan, m jis pa janm mennen l. Ok. Èske w panse ti patnè a renmen w vrèman? Èske w panse se yon moun ke ou ka fè viv? So, m on ti kras wè w, on ti kras piti pou ta pran desizyon sa. Epi gen anpil blofè deyò a. Mwen menm se gason. M abitye avèk de jan de bagay yo. Pafwa pou nèg la rive sou fi a, li itilize tout sa l konnen pou l rive. E ou se yon kouzin, menm si nou lage m, mwen renmen w anpil, m pa vle anyen mal rive w. Lesansyèl, se sè w li ye. Ou pa oblije pè l pou di kèlkeswa sa l ye a. Li se yon moun menm jan avè w. Ou mèt mete w ajou, pale avè l, eksplike l ka a. Paske si w fè sa, se paske ou gen yon liy dwat w ap swiv. Se pa tout jenn fi k ap fè sa. Tankou pou gen yon moun k ap pale avè yo. Yo pito ap fè sa an sekrè. Men ou menm ou gen yon ide pou mennen jenòm nan kay sè w la. Eseye pale a sè w la. Di, sista, m gen yon moun k ap pale avè m. E m pa vrèman rayi l. E m pa ka di mwen renmen l a 100 pou 100 tou. Sèke, lesansyèl la, si m mennen l ba ou, ou te ka fè yon ti pale avè l. Li t ap enpòtan e m te ka dekouvri kiyès li ye. E konsa tou, avni m te ka yon ti kras plis revolye. Mwen sa m ap sijere w, al jwenn sè w la. Kòm tou, si w wè l reyaji nenpòt kòman avè w, w a fè l vin kote m e yon ti kras tou m ap yon ti kras plis pale avè l pou l ka konprann de seri de bagay. M pa pral di w kouri al sou ti gason an. E m pa pral di w non pou w pa al sou ti gason an paske w pa konn kote lavi ap mennen w. Pafwa m te ka di w, A pa renmen a entèl non. Epi aprè lè w wè entèl ap revolye jan l ap revolye a epi w ap di wow ou kwè e pa mastè ki fè m m pa moun m vle ye a. E konsa lè m konseye w m di w al renmen a entèl epi lè sa lè gon bagay mal pase kounye w pral rive rayi m. Sèlman cheri men sa w ap fè w ap pale avèk sè w lan w ap eksplike l epi dapre jan l reyaji. Tounen vin kote m oubyen m ap pase lòt bò a pou m konn kòman sa ye. Ou konprann cheri? M konprann sa w di. Men sèlman pa kouri wè moun nan dèske jan l admire w panse se yon afè. Pafwa yo itilize tout bagay nèt pou ou ka gen yon men lè yo fin gen moun nan. Mwen menm, kenbe sa. E menm si nèg sa a ou ta wè l renmen w tout bon, pase yon kondisyon avè l. Di l, Cheri, si m ap chwazi avè w. Si w ta renmen sa ta rive vin fèt wi. Men afè fi a gason an, nou pa ko ka antre ladan l. Pou gade kote, pou wè kijan l ap reyaji. E si yon moun ki te vle itilize w, w ap wè li prèske pa sou bò w ankò. E si yon moun ki vle fè yon avni pou demen avè w, w ap wè l toujou konsidere w, l ap toujou ba w menm love la. Ok cheri? Apre sa, kòman, ou pa tande matant ou, di m non, kòman sa ye? Lòt jou, Sara t ap pale avè l, men m pa t la, lè m te vini, lè m vini, Sara te di m sa, men m pa t la. Di m byen, Sara, sa l fè kounye a li menm? Èske l gen mennaj? M pa konnen, m pa janm wè limena sa. Bon, mwen m pa janm prèske fè anpil tan pale avè l. Lè l ap pale de bagay m ko renmen, m ka se mennaj sa. Bon, m pale avè l si l gen mennaj. E sa l konn al nan kou, nan kou kounya. E ou menm, sa w fè w pa al nan kou tou? Kòm m te kòmanse al nan youn, m pa fin ale non. Non fò w ale paske lè w se jèn ou sipoze pran yon bagay paske w pa janm neglije pran kou. Kòz tout tan w ap aprann ou pa janm konn kote w ap tonbe paske manman w mouri, papa w mouri so matant mwen m te renmen l anpil malerezman l mouri. So si l te la ou te ka rive pi lwen. Men kontinye al nan kou, lekòl la toujou kontinye avè l paske se li ki ka ede w demen ok cheri. Wi. Men kouzin m pap ka rete non, se sa m te kite m te fè yon bagay lakay la, m kouri gentan vin a sanm poko fè bagay la, m pa vle lè l vini pou l pale anpil, m pap ka rete non. Enben ok cheri m swete ou ankò, banm mete w deyò non. Enben. Pa ti gason sa renmen m jan jan l renmen m nan vre, jan l ap di m nan. M wè ti gason sa soti pou fè m damou vre. Mwen menm m konnen m pa janm damou. Ok, m konn sa m ap fè. M pral pran misye nan yon plan, m ap di l manman m ak papa m pa la. M pral pale ak frè m nan pou m wè sa l ap di m, kòm m pa t janm ko di l m renmen. M pral pale avè l pou m wè sa l ap di m. Mesye, lè medizan pa la o, sa k ap kenbe lakou a? Lè medizan pa la o, sa k ap kenbe lakou a? Rele, rele Letènèl o, m ap veye anwo, m ap veye anba. Mwen menm, e chat m ye, m manje zaboka m ye, fò m veye l. Kèt, ban m fon sòti pou m konn ki lavi a ye, paske depi maten m grangou. Ay! Ah! Gade yon koze, e pa Natal? Ah, ou ap pase la? Sa e lakou tonton m nan ye, ou ap pase la, ou pa rantre? Premye chèz nèf tonton m nan ye, ou kraze l, ou pa rantre? Non monchè, pa vante monchè. Ah, ou nan ou. Sa gen, ou konnen timoun pa moun. Kòmè? Mayo sa nèf wi, lè w fin mete l w ap ban l. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w. M kite kèk bagay pou ou men ou konnen m pa rantre la, e sa fè m pa pote l pou ou. Ah, ou kite kèk bagay pou mwen? M kite kèk bagay pou ou. Ou mèt antre a mouche. Non, m p ap ka antre non menm, paske demwazèl la te rale chèz anba dèyè m la deja. M te vin la e, ou pa t la, ou t al nan jaden anlè avèk granmoun nan. Ah, lè m t al nan pitimi an? Enhen, lè w t ale. Non mouche, ou mèt antre, e ki lè w ban m bagay la? Non, mwen m s on nèg ki gen santiman anpil menm. Sa manzè te fè m nan, li pa alèz menm. Li rale chèz anba m nan. Si w te la, ou pa t ap kite bagay sa a fèt paske e pa m ou ye. Ah! Mouche, gen koze ka, gen koze ka te a fòt a jere manman m di w li mouche, manzè gen pil koze sou ou wi. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w menm. Ou konnen afè m pou ou. M kite kèk chemiz pou ou anba la. Se paske m pa panse youn t ap pase la ki fè m pa pote l pou ou. Apre sa, kòman granmoun nan ye? Non, li anndan, li anndan. Depi maten m sou non l, li di li pa janm wè w. Li di m pou m di w, lè m wè w pou m di w kòman w ye, ou pa konprann. E pa fòt, e pa fòt mwen k fè m pa vini. Ou konnen mwen, m s on nèg m pè malonèt. Lè m te vini, l pouse do m met deyò la, l rale chèz anba dèyè m. M oblije pa pase la ankò. Men m te di fò m wè granmoun nan kanmenm, m ap moute nan jaden nan, bò jaden nan, fò m kwaze avè l, men m pa janm gen chans kwaze avè l. Monchè, lè w di w te ban m yon 10 goud, m pa ka pa pale w konsa. Wè, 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 madanm ou an, konsa, konsa tonton m tande tonton m ap di l anndan an, li pa madanm mwen ankò. E fò antre. M p ap antre, m p ap antre. M te di fò m wè granmoun nan, men kanmenm m ap wè l, men mwen pou antre la, non. Li te ban m pèmi pou m te antre lakay li a, men sa demwazèl la fè m nan, l fè m mal anpil. Ey! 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 Sa koute konsa m pral ba w fèzè, lòt jou te ban m ti goud, tann mwen. Ou konnen e pa mwen, yo pa ka lage m. Ey! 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 Gad deyò pou wè si gen moun non. Pa gen moun, pa gen moun. Wè, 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 jou nan jou te nan diskisyon avè l la, mwen ak tonton m nou vin nan nwit, nou sot nan jaden an. Gon moun ki rele sou telefòn. Sa se yon premye. Monchè gon mo m tande l t ap di, m tande chè. M pa t fin tande rès la nèt, sa fè m pa ka fin ba w koze a nèt non bòn sous. A, pou m byen di w, m te ka di w se yon koze dyaspora ki fè mwen m wè m pa ka vin la. Non, a! On sèl bagay, m di w sa, fò w ta jere m non wi. Ou konnen m ap jere w, m kite bagay pou ou. Men antre nan lakou sa l pa fasil. E pa fè jan m ap fè bon bagay wi. M konnen w p ap lage m, e afè pa m wi, Medizan, afè pa m. Ebyen m pral rele tonton m. Pral rele, a monchè m p ap antre vre non menm. A! Men kite m kite m al rele l. A m p ap antre, si w pral rele l, ou ka rele l men m p ap antre. Se sa. Mireille, Mireille pa vle kite m gon poul isi a. Se sa. Pase mwen menm m pa malfèktè. Si m t ap tye moun deja, nan fanmi Mireille m pa t ap, menm on zwazo m pa t ap kite. Pase tout, tout vye poul m gen yo leve yo. Yo mete yo nan bokit y al vann. Se konsa. Pase lavi se konsa. Ou menm, m di w, a ou pa t antre? M p ap antre, bagay la fè m mal wi menn, sa manzè fè m nan fè m mal, jan m te alèz a manzè menn, bagay la fè m mal. A, enben ok, m pral rele tonton m pou ou. M pa, ou pa, tann mwen la, tann mwen la, ou tande? Enben ok, Melissa. Te gen plizyè poul isi a. Ou pa ka wè. Li leve yo. Èske tonton? A, m gon nouvèl pou ou. Sa k pase w? A, e, Natal, misye al avè m si kèm on pakèt bagay. Li di pitit ou a joure l, fanmi anyen. Li joure l pye atè, recho kraze. E pa de koze li di m, ti foulè di l non. Li di m on pakèt koze. E pa si nonm Ketura a. Li menm, li menm. Ki kote w wè l la? Men li, m di konsa m pral rele w devan baryè a, li kanpe. A li kanpe devan baryè a? Li gon valiz sou do l, m pa konn sa k ladan l. M mande l yon bagay, li di m. Ann ale, ann ale kote l. Tann mwen, tann mwen. Pase pitit mwen. Ki bagay w di w bebe? Ann ale. M mande w deja manje w avè m, mwen sa m ta ki boy. Kòman sa pase ti moun nan son bòs mwen menm se sa m te di. Men, men ni tonton, men ni. Granmoun mwen, kòman kò a ye? Pitit mwen. Kisa k pase menm? A Medizan, m te avè w deja. Ou toujou. Non, ou konnen ou fè m mal la, men tonton m fè. Ou tèlman alèz, ou tèlman alèz avè m. Chè. Kòman sa, se ou vini se nan lari ou rete. Si nonm nan sot fè m sote la. Mwen menm m panse se kèk pwoblèm ou gen deyò a wi pitit. M pa ka pa, m pa ka pa di w bagay sa. Koz ou pa t la, m te vin lakay ou, te gon vye bagay. Eben, ann antre pitit mwen, ou pa ka rete deyò a pitit mwen, ann antre. Pase m pa fouko lontan. M toujou mande ke pou ou. Tonton! M te gentan di m p ap antre la ankò wi granmoun mwen. Vini pitit mwen, vini, vini. Kòm se ou menm ou la, ou se granmoun, m ap antre. Vini pitit. Anyen pa gen pwoblèm. Medizan ann ale. Wi, wi. Ah, depi m ka fèmen baryè a non. Se sa pitit. M pa ka, m p ap kite w fè efò non, menm si w ap manje w ap ban m rès. Gad mouton w. Mesye, chak fèt mwen pral rive, m toujou tris. Fò m ta jwenn yon moun pou m pale a. M pral rele Laroche pou m ka pale avè l. A nou pran nou rich. Ou pran sa la. A pran nou rich la koy nan dem la pik mwen. A nan tan modèn sa pa gen afè pran lò fè mwen pran nou se bwose pa wa ti bwa. A bay bwose la bon bay fòk dan fwomi plis ki dan. Mwen a sa m abitye. A sa abitye. E men kote m vini, m vini pale avè w la, mwen kouche. E bon ou konn m toujou la pou ou, ou ka pale. Defi a m vin pale w la toujou pa. Defi a wi. Ou sanble pa ko moute anwo toujou. Non, bagay yo pa fasil jan w panse a. Lontan, bagay depi w ka sekle yon kawo tè nenpòt moun ka pran w. Kounye a bagay yo fò w pale pa, fò w pran pasyans tou. M te di sa. Ti bwa sa bon pou ou anpil. Ladan l la tchik tchik. Ou m chote a konsa adanm tankou gray konsa. Ale vava, te fè mwen fini. E tande son non papa. Alo? Alo? Bonswa, kòman ou ye? M anfòm wi, ou menm? M byen cheri. Sa w fè la? M poze, m chita lakay la wi. Ou konn sa k fè m rele w la? Non, m pa konn pou kisa non. Non, ou pa t ap konnen. Se pa yon bagay m ta dwe di w non. Kisa l ye la? Ou konnen, fèt mwen pral rive la. Chak fèt mwen m toujou tris. Nan moman sa m ta vle an jwa, men m ta renmen se ou ki pou kote m, pou n ap pale. Okontrè. M pa konn si l ap posib pou ou. Pou anivèsè w se pi bèl jou pou n ta kwaze pou n pase yon meyè moman, pou n pale. Epitou fò w rele m pou di kòman kòman n ap fè sa. Èske w konnen gen yon bagay ki enpòtan pase w nan moman nan lavi w? Ebyen ok, n ap pale. Wa rele m. Plis planifye nan jou a pou n fè sa. Dakò. Dakò cheri. M te vin. Bon, m pa t vin pou m chita non. Ou mèt chita pitit mwen. Non, ou ka chita, tout moun ki bezwen. Di mwen, l ap di avè w. Pran. Melissa, pran yon lòt chèz pou m, pran yon lòt chèz pou m. Eh, ou ka tann wi. Pase pitit mwen, sa fè lontan. Ou konprann? Mwen, m pa t ap vin la non granmoun mwen. Pase m alèz avè w, lè bagay la te pase a, m te gen pou m al anlè a, m te di m ap kwaze w bò jaden w nan kanmenm. Kisa k pase menm? Sa, tann mwen, tann mwen pitit mwen, men Melissa kote w vin ansanm avèk bagay. Bagay la vrèman fè m mal. Paske m te gentan alèz avè w, m alèz la, chak tan m vin la, nòmal. Wi. Epi pou m wè bagay sa pase. Men, men ni tonton, men ni, ou mèt pale tout koze w gen nan jodi a. Yo pale anpil. Mwen pitit mwen, depi m ap manje m sonje w, paske w se yon moun depi yo ofri w manje w toujou pran. M sonje w wi. Monchè, ou konnen m alèz avè w anpil. Anpil pitit. M alèz avè w. Bon, pou m di w sa k pase m nan menm. Ketoura, ou konn jan m te alèz avè li, lè m ap pale nan telefòn, m toujou fè l, fè l, fè l pase w li pou nou pale. Men dizon toujou sou jwèt. Pou ta nou gen zip wi. Wi, e konsa li. Wi, premye fwa m wè pou ta nou gen zip nan pye. Wi. M pa nan chanm avèk nou. Kounye a granmoun mwen, n ap byen viv. Nou renmen lontan, ou konn tout bagay. Wi, se sa, m te pale ansanm avèk ou. Ebyen, pou m byen di w granmoun mwen. M vin ap rele Ketura sou telefòn, li pa vle pran apèl mwen. Eey yo rele l li okipe a dyaspora. Lè m rele l, li di m konsa l gen bon moun pou l pale sou telefòn. Lafimen pa janm soti san dife. Men granmoun mwen te gen yon bagay ki te pase m pandan m te kwaze avè l, m t ap vin la. Telefòn li sone, lè m gade m wè nimewo a make dyaspora New York. Li di m se dyaspora l, a dyaspora l ye, se dyaspora l genyen, dyaspora l konnen, pou l pa mete pye l lakay li. Men mwen menm ki te met nan tèt, men di se yon mèt koze. Non, non, e verite mwen pale, m te di tout moun sa l te kouri dèyè m. Enben ta sanble sa Medizan t ap di a e pa mache. Chè granmoun mwen Medizan byen bo pawòl la. Lè ke M vini la, m te vin kote w, m t ap panse, men m te di m pa t ap vin la ankò wi. M ap panse, m di kèt fò m wè granmoun nan paske granmoun nan te fin ban m pèmi pou m antre lakay li, m pa ka soti san l pa janm wè m. M vin la, bon chans pou ou, ou al nan jaden. Ou menm a tout medizan, m wè, m wè Ketura la, m chita la devan pòt la la. M mande chèz, tou fache l ban mwen, se vre. M fon ti pale, o o! Granmoun mwen pa bezwen di w. Ketura rale chèz la anba dèyè m li di mete m deyò la. Ki Ketura pa m nan w ap di m nan la wi. Bagay la fè m mal granmoun pou jan m konnen m te alèz la. Li di mete m deyò. Isi a, nan lakou pa m. Nan lakou a la granmoun. Li di w mete w deyò. Li di m mete m deyò men m pa ka fè lòt anyen. Se sa, se sa. Se konsa granmoun. Se konsa, jan w ap esplike m nan la. Se konsa. A tout bagay sa yo ki fèt dèyè do m nan la. Jan m konnen m renmen Ketura. Se granmoun mwen. Epi Ketura konn ap soti la a. Li di m se kote w li prale, m konn ap di l pa rete non pitit mwen. Manti. Pase tifi pa al kay ti gason konsa. Manti l ba w granmoun. Paske m gen bagay pou m regle, fòk m fin regle yo ansanm avèk ou anvan. Pase nou te gentan pale. Wi, se sa. M wè se yon bon timoun ou ye. Ou konprann? M ta pral mande w pou papa w vin la a, pou nou pale pitit mwen. Pase m te gentan pale a papa m de sa. M te gentan pale a papa m. Al rele, al rele l pou mwen. Al rele l. Ou konn depi kilè m rayi l, depi lè l te fè m rayi l, li te grate anba chyen. Ou menm se visye w ye ou menm. Visye m ye, e pa pou fout mwen m ap travay. Chyen. Ou menm yo wè m dèyè la wi. Kòman ou wè dèyè la, ou pa konn lè ou wè dèyè w? Yo pa di pou pale avè w. Mèt kay la, mèt kay la. Mèt kay la rive, mèt kay la rive, papa. Tout kalbas tripotay, tout kalbas manti, tout kalbas ou men tout m ap pral devan an. Tout kalbas yo pral devwale nèt. Tout sa te konn ap pale sou telefòn, m esplike tout nèt. Lè w fè manje w pap kite graten an pou mwen. Ou ban mwen vye ti kal, kay moun yi vant mwen, vant mwen, vant mwen fin plen. M ap fout yon kout wòch.